Genyen anpil Ayisyen, malgre chak jou Bondye mete, Ayiti kontinye ap desann pi ba. Lamizè tout kalte ap taye banda, men Ayisyen sa yo toujou rete atache avèk peyi yo. Yo deside rete lakay malgre gen posiblite pou vwayaje nan nenpòt lòt peyi. Se reyalite Georges Alzufa, enjenyè militè, pandan yon bon bout tan nan vi l, li t ap travay pou Nasyonzini. Georges Alzufa deside tounen vin viv nan premyè seksyon kominal Senmak nan zòn Kapoto. Daprè Georges Alzufa, anpil moun rele nèg Kapoto a, dekri reyalite Ayiti lontan ak jodi a, se de bagay diferan. Mwen rele Georges Alzufa. Mwen se yon enjenyè. E m fè etid mwen Pòtoprens, Fakilte dè Syans, Fakilte de Dwa. Answit, m jwenn yon bous, m al Kanada, m fè yon metriz an jesyon ibèn. Lè m tounen, m travay nan Nasyonzini, answit m vin travay pou yon konpayi kanadyèn. Apre sa, m vin fè GA Konstriksyon, m travay pou tèt mwen jiska no jou. Donk, peyi a la, nou ka di l, nou pa ka kache l, peyi a, sa va, ça va mal. Men ça va mal, peyi a pa rapò a jan l te ye lontan, a kounye a la, peyi a, sa se la nuit et le jour. Sepandan, lè yon moun se yon nasyonalis ou ye, ou aranje w pou toujou rete nan peyi a. Se mwen menm, depi m grandi piti, se sa papa m te esplike m, e Ayiti pou Ayisyen, donk sa vle di ke peyi a te bon lontan. Li te bon, te gen sekirite, eksetera. Paske mwen, lè m ap leve ti jèn, pa t gen pwoblèm. Gon bagay y abitye di, y abitye di, se vre, se te sou Divalye n te ye, y abitye di, depi w te gen yon parenn nan Divalye, ou mèt fonksyone. Donk, se te sa. Nou pa retire, se te yon diktati, tout moun konn sa sa vle di yon diktati, men sepandan, peyi a te bon, li te bon, li te bon, ou te ka mache lannwit. Le mot kidnapping, dans ma jeunesse, pa t egziste. Pou Jòj, li rete kwè yon jou tankou jodi a, peyi Dayiti gen pou l chanje. Men fòk tout Ayisyen rive yon kote pou di peyi a se pou tout Ayisyen. Se espwa sa a li genyen ki koz li rete viv nan peyi a. E pwoblèm peyi a chaje pwoblèm. A ki zye m gade l? M gade l avèk yon espwa, yon mens espwa. M ta swete ke mwen menm, a mon âge, m wè chanjman sa. E si se mwen menm ki pou patisipe ladan l, m ap patisipe ladan l. Men m ta swete sa, men, de jou an jou, m wè l ap pi mal. Men malgre sa, m kwè ke gon revèy patriyotik ki ka fèt nan peyi a, avèk des hommes et des femmes valab pou n chanje sistèm sa a, pou n kapote sistèm nan, pou n wè si n ta abouti a yon nouvo peyi. Jòj Alzufa, nan zòn kote l ap viv la, deside plante anpil pye bwa, fè gadinaj bèt, sa ki pèmèt li viv nan yon espas sen. M rete la, Kapoto, yon lokalite toujou nan premyè seksyon, zòn Janton 2. Premyè rezon an, se pou m sa jere sa m ap manje. Pou m sa jere polisyon an. Paske an jeneral, dans tous les pays du monde, centre-ville vle di polisyon. Kèlkeswa peyi w ale, menm si w al New York, menm si w ale an Chin, kèlkeswa peyi ale, w al a Paris, polisyon. Men lè w al an banlye, an banlye vle di ke lè la sen. Donk se premye rezon. Donk piske lè la sen, gade kijan m plen pye bwa lakay mwen, m viv ak tout bèt, e sitou tout sa m ap pwodui yo, se yo menm mwen manje, yon fason pou m sa jere sante a tou. Pou m sa wè le lendemain meilleur sa. Donk se sa k fè, se prensipalman rezon sa ki fè ke m ap viv Kapoto, paske mwen nan anviwònman sen. Vwala, pandan w pale de bèt yo, ki bèt ou gade la? Bon, m gade tout kalite bèt. Tout kalite bèt, ou ka, talè konsa n ka fè yon ti mache nan lakou a, m gade zwa, poul, kana, m gade kabrit, m fè elvaj pwason. E wi, bon, kòm m ap viv nan yon bwa, si w ap mache ladan l, w ap toujou rankontre koulèv. Jan w wè moun yo di a, ou konprann, w ap toujou rankontre koulèv, paske nan tout pye bwa sa yo la, nan tout forè sa yo, pa ka pa gen pye bwa. Ou pa pè koulèv yo? Non, m pa pè yo. M pa pè yo paske m abitye a bwa depi m leve piti. Bon, m te jwenn papa m ki te gide m konsa. Donk, m viv a pye bwa paske pye bwa, m konsidere l tankou yon timoun k ap grandi e li pral ba w fwi. Wi, lè w pran yon pye pwa kongo, sa l ap ba w, lè w pran yon pye mango, lè w pran yon pye kowosòl, ki enpòtans fwi yo genyen, se youn dè rezon pou lakèl ki fè ke. Azufa ankouraje tout Ayisyen menm jan avè l toujou rete kwè yon jou tankou jodi a, si n pran konsyans eta nou, peyi a ka vin pi bèl. Prensipal rezon an fè m rete la a, m toujou kwè ke ap gen yon landèmen meyè.